Ti mesye, sa k ap fèt? Yon lòt fwa ankò, se avèk anpil plezi, anpil kè kontan ke nou antre lakay ou pou nou kapab pote videyo sa pou ou. Jodi a, nou pral ba w tout teknik, tout astis ou dwe itilize pou w kapab abòde yon fi ki an gwoup. Se vre m konnen l konn difisil pou anpil nan nou, lè pou n arive abòde yon fi ki an gwoup. Li difisil se vre, dèfwa se bagay ki pi stresan ki te ka rive n. Men se paske n potko konn teknik sa yo ki pral devlope nan videyo sa. Nan videyo sa, nou pral ba w tout teknik, tout astis pou w itilize pou w kapab abòde yon fi ki an gwoup. Kit fi a te ak mennaj li, ak zanmi fi oubyen zanmi gason, teknik sa yo ap pèmèt ou abòde l san pwoblèm. Gad videyo a jiska lafen pou w pa rate yonn nan teknik sa yo. N ap remèsye ou menm ki toujou ap sipòte travay sa. E ou menm ki vizite nou premye fwa, nou envite w abòne epi aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate yonn nan pwochen piblikasyon nou yo. Si w renmen travay k ap fèt la, ou gen 3 fason w ka ankouraje l. Se like videyo a, kòmante l epi pataje l ak antouraj ou. Mèsi. Premye ka de figi n ap anvizaje, se lè se yon gwoup de fi ki ansanm. Lè se yon gwoup de fi ki ansanm, teknik trè senp ou kapab itilize. Montre ke w enterese ak zanmi l yo men pa ansanm avè l. Plezante ak zanmi yo, bay ti blag, pandan li menm w ap ba l kèk ti rega pou kapab atire atansyon l sou ou. Kòm de nati ou konnen yo jalouz anpil, sa pral kreye yon sòt de jalouzi lakay li. E se la game nan pral enteresan paske se li menm ki pral vin pran devan lè sa pou l vin adrese w. E pa neglije le moman ou ta gen posibilite pou nou pran yon ti randevou andeyò de gwoup la pou nou pale, pou fè sa. E si tout fwa se de fi ki nan gwoup la, lè sa bon, bagay la vin pi senp. Sa w ap jis fè, se vin avè yon zanmi gason ke w genyen, epi nou chak pran youn nou depataje tach la. Lè sa l vin pi senp pou ou menm pou nou diskite ansanm. Dezyèm ka n ap anvizaje, se lè se yon gwoup ki gen ni gason ni fi ladan l. Gade, lefèt ke gwoup la gen gason ladan l, sa pa vle di mennaj li la oubyen gen youn nan mesye yo k ap pale avè l pou sa. Premye bagay ou dwe fè, se byen obsève gwoup la, gade si pa gen youn nan mesye yo ki gen yon koneksyon ansanm avè l. E le moman ou ta wè li disponib, sa vle di l ta sòti pou l al nan twalèt oubyen pou l ta pale nan telefòn, aranje w pou fè tout sa k depann de ou pou abòde l. Epi pa vin plenyen nan pye l pou l kapab ret pale ansanm avè w. Sa pa kalite yon djentlemenn, frè m. Itilize tout may ou, tout riz ou pou kapab atire atansyon l e fè l anvi tande w tou. Twazyèm ka de figi lan, se lè moun yo an koup. Yonn nan bagay ou dwe konnen zanmi m, ou jis wè de moun ansanm men ou pa konn si se de mennaj ki ansanm, si se de zanmi oubyen si se frè ak sè ki ansanm. Premye bagay ke w dwe fè, se pa presipite. Pran le swen pou byen obsève moun yo avèk anpil diskresyon, pou kapab eseye idantifye ki tip de koneksyon, ki tip de lyen ki gen antre yo. Ou kapab gade fason y ap pale, fason ke len ap touche lòt. E si tout fwa sa ta rive ou pa ka eseye idantifye ki tip de relasyon ki gen antre yo, e fi a vrèman enterese w, teknik dapwòch pou w itilize, se adrese w dirèkteman avèk gason an. Ou ka di l ke, ou pèmèt mwen mande w si nou ansanm? Si tout fwa yo ansanm, prezante yo ekskiz ou. Teknik sa la fè w pase pou yon moun ki respekte moun anpil. E si tout fwa se de zanmi oubyen se frè ak sè ki ta ansanm, mesye yo ap tèlman apresye demach ou a, y ap menm fòse sè a oubyen zanmi an aksepte envitasyon l lan pou l kapab vin pale avè w. Mèsi paske w te chwazi gade videyo sa, e nou te kontan pote l pou ou paske nou te konnen l ap itil ou anpil. Pa neglije ban nou avi pa w nan kòmantè yo, pataje l ak antouraj ou pou n kapab touche plis moun toujou. Mèsi, n ap kwaze nan yon lòt videyo.